Hey guys, non pa mse Ig, mwen se yon tax preparer, e mwen se yon credit repair specialist. Mwen travay pou kompari sa ki se Perfection Financial Group. Je di a mwen fè ti video sa pou an ka eklesi nou menm frè Maxem yo ki rele nou pou pran servis. So an pil kol nou resevoa de TPS, nou vle fè eklesisman sa pou nou frè Maxem yo. TPS la apouve, gouvernement apouve TPS la, men pa gen yon moun ki ka fil TPS la pou kounye. Sa vle di, gouvernement pou kon mette link TPS la disponib sou website yo. Nepot moun otande ki di yo ke yo chaje yon kob pou yo fil TPS pou se manti ya ba ou. Pou jis kounye, yo apouve TPS la, se vre. Yo apouve extension TPS la pou moun ki te gen TPS deja. E yo bay TPS la nou tout konen. Men, poko gen link ki disponib sou website la pou fil li. Pa gon moun ki konen konbien kob fi TPS la apye, konbien kob anything. Paske poko gen an ki update sou website la. Ok? So, nou menm lè nou rele office la, ou menm ki rele office la deja, nou djou sa, kouz nou pap kachon an, tout sepleman, si ou interese fè servis la avek nou, nou pren informasyon, epi nou relo back, lè link lan disponib, pou ka fè prosesus final yo. So, mte vle fè eteklistisman sa avek nou, veye, kouz nou konen gen pil moun, kap pran posibilite sa pou yo fè nou menm, fè nou depanse kob san ke an yon poko disponib. So, pran tèt nou, link lan poko disponib. So, nou menm ki deja rele office la, nou tou dou sa, e nou dou napre lo back, le link lan disponib, pou nou ka fè prosesus final yo. Ou menm ki bezwen fil TPS, ou ka rele nou tou, e pi nap pran tout donè ki nou bezwen, e pi napre lo back, le link lan disponib. So, pou koun ya pa gon moun ki ka fè l TPS, paske link lan poko disponib sou website la. Nou souwete ke nou kompren, e nou kompren sa, an pil moun a fè nou wè sou rezo sosyal la ki pa sa. E mwen te vle vin fon ti pale sou kek update ki gen nan tax season pou ane 2022 ya. So, mwen vle nou konen ki tax season, lem di tax season pou ane 2022 ya, sa ve di an 2023 nou fè tax season pou 2022. So, an 2022 nou te fè tax season pou 2023. Se kon sa li fonksyonè. So, tax season pou 2022 ya gen an pil update ki fèt, gen an pil update. Se preske menm jan avèk tax season 2020, sa ve di ane 2021 ki te fil la, ane pase, se preske menm tax si te fil pou ane 2020. So, an pil update, kek update nka cite pou nou, takou nou te sonje le korona, yo te kanap bay kob bo timoun yo. So, kob sa, sou pat pran, yo te bawol back sou tax yo. So, nou konen depi le sa, yo kampi chek sa yo, so kob sa pa bay. So, sa yon kredi, nou deja, nou konen ki pa disponib. E dezemman, nou konen yo te vin bay yon kredi sou deke timoun yo, moun ki gen timoun, ki den deke. So, yo te kan bay 50% sou kredi deke. So, par exemple, sou te kan paye $4,000 pou deke, sou te paye $4,000 pou deke, pou tax season ki sot pase ki se 2021, yo te bon 50% la den, sa ve di yo te bon $2,000 la den. So, pou ane ya, sa sou yo fon gran chanjman avèk li, yo retounen back to normal. So, wap jwen 35% ane ya ki ya bay sou kredi sa. So, mwen vlo kon sa, e mwen vlo kon de sa. Ou menm ki kliyan nou tou, so lò vini nou ekspliko jan tax la ya, paske nou pa kache an nan tax ou, e nou dou li jan li ya. So, nou souwete ke ou wokou an de, e gen pil update ka fet nan tax law yo, na vin avek yo semen kap vini pou pochen video, e na fò konen ki update sa yo e.
OK, so ou ka toujou rele nou, téléphone nou disponible 407 376 47 67 407 376 47 67 ou bien ou ka visiter website nou qui disponible c'est www.pfglife.com www.pfglife.com ou ka visiter website là et puis book appointment avec nous nous bay free consultation et puis pour n'importe service ou besoin ou joindre tout service ça disponible sur website là et puis ou book on free consultation et puis pour nous ka aider ou. So n'attend nous et pas oublier si vous voulez visiter nous tout office nous c'est adresse là c'est 8865 Commodity Circle Orlando Florida Suite 13 Units 111 32819. So, ou ka visiter nous dans l'office nous ou bien relais nous dans numéro ça qui c'est 407 376 47 67. N'attend appel.